Ou wè la, si w gade byen, de lwen w ap wè mouvman ti kanal rice la. Oh! Diri ti kannal ki pral sòti. Yon diri espesyal ki rele diri ti kannal. Donk, vilaj lan pral konstwi nan direksyon sa. Men, sa yo se de apatman ke m pral ranje. Ou ka wè sa se de apatman ke m pral ranje. Se moun ke ou kreye anplwa. Se anplwa sa yo lè w kreye nan klas dòm sa a, ke pèsonn pa t ap panse ke w ap kreye anplwa nan klas dòm nan. Bon, ou gon lòt nèg ki la a. E misye li menm? Kisa w fè ou menm? Mwen se mwen k ap bay moun yo poul wi. Se ou k responsab poul la a? Responsab poul la a. E ou k ap bay moun yo poul? Wi, mwen k ap bay poul la. Se misye ki fè poul, wè lè w manje yon poul isi a, se poul ki fèt isi a. Aktyèlman la, la, yon vin la, m al achte manje pou poul yo. Gade, ou wè misye, sa son ti besap, sa pi rèd. Bon, pito ou dwe BNC ou pa dwe misye. Rele l sweet. Mete w wè, se misye ki yonn nan pi gwo maestro, yo rele sa pèl pye li. Wè pèl pye a, se avè l ke w prepare tè yo, se misye. Bezwen frite, prepare, netwaye, bagay sa yo, men wè, lè m keyi ti seriz mwen. Ops. Ops. Oh, m gentan gen anpil ki gate. Dous kon siwo. Toujou mèt goute. Oh, goute non, goute non. Goute, m goute. Dous kon siwo. Ou mèt goute. Oh! Men, ou t ap plante, ou te plante, ou te plante ak sik oubyen? Non. Non. Wi, kòman fè dou konsa? Ah, ben, se sa. Ok, kounye a Sena, nan vilaj la, nou konnen ap genyen son fanmi k ap viv nan vilaj la. Se, depi moun nan vini, se fanmi Jakito. Ok. Fanmi Jakito. Kounye a la, lè fanmi Jakito fin genyen kay nan vilaj la, èske tout pwodui sa yo nou. Lidè! Tout nèg yo la. Jackson! Pale, pale, pale. Ou la? E Ayiti cheri. Nou la wi. M t ap gade nèg mawon. Ou wè pwosesis lan, bagay sa yo fòk ou konnen yo. Oh! Tout sa yo. Mizik la! Mizik. Lè w fin. Lè w fin fè sa w wè m sot fè deyò a. Vacuum. Fò w vini pou w kapab opere nòmalman nan filtè a. Yo rele sa w ap backwash. E m pral montre w sa l fè. Ok. Donk, lè w backwash sistèm nan, se tankou m ta di w, Ou wè rezon. Ou wè rezon k fè. Ou wè dlo sa a, li sal. E se li menm, se menm sistèm nan. Se li menm ou sot ap retire a? Wi. Oh. Tout sa yo, se salte pou retire nan pisin nan lè l te repoze. Kounye a, avan w aplike pwodui pou ka mete l an mach, ou vin backwash li, ou rense l. Kounye a, e dlo sa, kisa li pral fè? Dlo sa li menm ale nan direksyon, li pral tonbe nan kanal la, KPK. Oh! Sa vle di ou ba KPK dlo? Wi, m bay KPK dlo tou, wi. Oh! Dlo sa al tonbe nan kanal ki pa dèyè a la, kote KPK pase a. Paske kanal sa pase pa dèyè do m. Wi, kounye a la, apa de sa, Sena, nou wè preparasyon k ap fèt, tout bagay, bagay nou pa t abitye wè la, nan la. Mezanmi, vilaj la an konstriksyon. La yo ap pentire e... Ou konnen nou t ap travay. Ou konnen nou t ap travay darachpye pou nou genyen blòk sanitè lan tou wala. Ok. W ap jwenn, se nou toujou an chantye, w ap jwenn nèg live wi. Oh. W ap jwenn nèg live k ap travay la. Mesye, n ap finalize twalèt la. Se pa vre? Fò ti kanpe non mesye, gade. Nou nan televizyon la tou wi. Nou nan Ayiti Cheri. Nèg sa yo se ekip k ap finalize. Jèn wi, jèn wi. Non, ou konnen. Finalize travay la. E nou ka bay bèl travay sa wi. Ou konnen, Ayiti prezidan ba. Blòk sanitè la, se la l pral ye, twalèt pou fanm, twalèt pou gason. E men maestro a. Oh. Se misye ki okipe de seramik nan tout sa w wè m fè nèt. Nèt. Sa vle di se misye ki poze seramik tout pa se sa k fè nou travay chak jou. Si m pa travay a misye, m travay a Patrick, si m pa travay a Patrick, m travay a Tatou. Nou toujou gon bagay ke n ap fè. E zanmi m, e ou ka bay bon sèvis sa la, patnè m? Ebyen, senatè a deja ba w kredi a wi. Bon, li ban mwen wi, paske misye papa m li ye. Se mwen k ap ba misye love la la. Ou konnen depi senatè a di se ou k fè travay sa yo. Wi, yo deja konnen. Ki nimewo w? Nimewo telefòn mwen se 33 43 53 91. Bòs Mackenson. Ou touris wi. Yes. Ok. Ou wè? Ou wè la? Si w gade byen, de lwen w ap wè mouvman ti kanal rice la. Oh! Diri ti kannal ki pral sòti. Yon diri espesyal ki rele diri ti kannal. Donk, vilaj lan pral konstwi nan direksyon sa. Men, sa yo se de apatman ke m pral ranje. Ou ka wè sa se de apatman ke m pral ranje avèk bèl antre. Oh! E pral gen bèl antre sa ou wè m ap prepare la a. Gen moun ki poko konprann li non, men lè l fini, m renmen lè bagay yo kòmanse. Men poko, pèsonn poko konprann sa wi. Men sa se pòs de gad pou moun ki lè ou gen timoun k ap vin nan zou a, ki pral nan gade e makak, wistiti. Nèg yo di m pa vin a lyon an pou l pa manje yo. Bon, m p ap vin a lyon an. Men timoun nan lè l rive la, li gon pòs de gad la pou l kapab make sure ke yo verifye l anvan l franchi espas ki pral mennen l nan kote ki gen zwa, kote ki gen pan, kote ki gen makak, wistiti. Epi la ankò, si w ap travèse lari an, fò gen timoun k ap pran prekosyon, donk yon gad ki sipoze la, k ap verifye si pa gen machin k ap sòti anwo, k ap sòti anba, anvan ke w kite timoun yo rantre nan vilaj la, al kontanple tout liy sa yo ou wè la, pye zoranj, pye sitwon, pye rezen, manje, tu vois. E malgre, ou konnen mwen, m toujou ap fè. Vilaj la an konstriksyon. Ou konnen m toujou ap fè chèlbè. M pral montre w sa m ka fè san pèsonn pa mande m. Malgre ke m pa an bòn sante non, paske nan te yo bezwen frite, prepare, netwaye, bagay sa yo, men ou wè, lè m keyi ti seriz mwen. Ops. Ops. Oh, m gentan gen anpil ki gate. Dous kon siwo. Ou mèt goute. Oh, goute non, goute non. Goute, di m goute. Dous kon siwo. Ou mèt goute. Oh! Men, ou ta plante, ou te plante, ou te plante ak sik oubyen? Non. Non. Wi, kòman i fè dou konsa? Ah, ben, se sa. Ok, kounye a Sena, nan vilaj la, nou konnen ap genyen, se yon fanmi k ap viv nan vilaj la. Se, depi moun nan vini, se fanmi Jakito. Ok. Fanmi Jakito. Kounye a la, lè fanmi Jakito fin genyen kay nan vilaj la, èske tout pwodui sa yo nou wè la, paske se yo menm yo ki fè manje nan ti kannal, èske moun yo menm y ap gen aksè? Nòmalman, nan espas ou, depi ou fin nan kay ou, nan moman ou vini an, si se nan Airbnb ou vini, si se pou yon apatman ou lwe, nan kote ou ye a, si ou jwenn zoranj, sitwon, kokoye, whatever sa ou jwenn nan, se ki nan ou ye. Oh! Ou sèvi ladann nòmal, ou pa ka pran y ay lakay ou pou al yon lòt kote, men pandan ou la a. Sa vle di tout pye sitwon sa yo la, tout kantite kay ki genyen, moun ap gen yon pye sitwon oubyen? Depi kay la nan espas kote ou ye a, nan perimèt ou e bagay, ou gen aksè a sèvi a tout sa ou wè ladann. Oh la la. Ou wè sa? Li pral ba w ouvèti lè w ap sòti pa isi. Ou pral jwenn yon apatman la. Ok. Bèl vitre, kote ke menm si gon ti bebe k ap, yon bèl fanm k ap benyen anndan l, nan vit la w ap ka wè l. Oh! Ou wè? Sa vle di se yon apatman plennè. Ok. An vit. Men kaj sa yo pa p ret anndan l? Non, sa se kaj pou mete makak, wistiti, yo pral, tout ti bèt, kòmsi m ta di w, sa yo rele pèwokè, bagay sa yo pral enstale. E bèl antre sa? Hein? Bèl antre sa? Sa li menm se pou mennen nan kote gen bèt yo. Men èske se menm wout sa tou k ap mennen w nan gagè a? Non, gagè a w ap pase pa deyò. Men lè jan, lè privilejye ka gen aksè tou a pase nan pòt ke n ap fè la pou lagè a. Men m ap di w sa k rive. Ou wè jan sa ye la a, li ka ekspoze. Anpil moun pa konn sa. Anpil fwa ou konn tande m di w m pa twò bezwen zanmi ankò paske m gen chen. Oh! On gwo koze w di la, wi. Ou wè, la yo pral ekspoze tout bèt sa yo se bèt. Sa yo sa. Sa yo se zanmi fidèl mwen. Epi nou pral kontinye enstale rès ti kaz ou wè la yo ki pou genyen yon ti bèt ki sot an Afrik. Men poukisa w renmen Afrik konsa? Paske se Afriken m ye, fò m retounen an Afrik. Fò m retounen an Afrik. Ou wè, lè m bezwen bwè ji papay, m gade sa k genyen. Papay mwen gentan ap pouri anlè a la, sa vle di ke. Tèlman yo mi wi. Oh la la. Donk m gen. Yè, avan yè m vin la a, avan yè m vin la m jwenn sitwon ki mi. M manje sitwon wi. Wi. Bannann nan vilaj la. Wi, sikre tou wi. Ou wè tout sa yo se de bagay ke m pral prepare. Ou pral jwenn de patè, de ti jaden flè avèk de palm o bo milye de chak. Donk anbyans lan pral yon anbyans tèlman agreyab lè w nan zòn nan. Ou pap vle ale lè w vini. Donk m ap kontan wè ke m gen fanatik mwen ki vin viv vye jou yo avèk mwen. Men gen moun ki te tèlman, gen moun ki te tèlman santi yo awoyo, e yo santi yo awoyo, yo tèlman anvi sa fèt byen rapid. Eksplike moun yo poukisa ou ap pran tan pou w prepare bagay yo konsa. Sa vle di gen anpil moun ki te anvi e pou sa fèt byen rapid, yo gentan achte kay, yo prè pou yo depanse lajan yo, men jiska prezan, ou ya. Ki pwopoze m pou yo ban mwen lajan deja, men m di yo fon ti tann. Paske pwojè a se yon pwojè ki nan montaj, e aktyèlman la bank ka pral finanse pwojè a, se y ap prepare papye pou ke tout bagay fèt dan lòd. Paske nou pa pral, kòmsi m ta di w. Pran lajan moun. Pran lajan moun nan, epi lè l fin ankò, se lajan n bezwen. Bagay, nou plis bezwen ke moun nan jwenn yon espas ki agreyab, pou l satisfè. Paske m konn lajan an la kanmenm. Ok. Ok. E pou sa tout bagay sa yo, fè sa yo? Oh, sa yo se anga pou klèb la, night club lan. Wè night club lan? Men m wè gen plizyè. Wi. Donk chak anga yo pral kouvri an pay. Kòmsi yon anbyans e gen anga kote lè moun vin nan klèb la pandan w ap danse nan mitan an la. Epi ou menm gen espas VIP nan kwen an la. Se anga ki pral kouvri nòmalman. Menm jan w wè m kouvri ti kay sa yo an pay. Epi pral gen lòt bò a la etaj ki pou pèmèt jeneral, ki pou pèmèt ke nou resevwa mizisyen lè yo vini pou yo pa oblije al desann nan lotèl lòt kote. Epi n ap travay. Ok. Pale nou enpe de ti kanal rice, diri a, diri ti kanal la. Ebyen, se yon varyete, se yon lòt varyete, ti kanal rice lan. Se yon lòt varyete e ki pwouve w ke w ap manje, ankouraje diri ki fèt lakay ou an. Depi w wè ti kannal sou kontwa lòt bò a la, ou mèt konnen kèlkeswa kote w ye, se diri sa a, se nan efè de kannal la pwodui de peyizan yo, paske se tout peyizan ki enplike nan sa k ap fèt la la pou nou kapab jwenn, pou nou kapab jwenn rezilta n ap chèche a. Alò, lè moun nan achte kay anndan la a, èske l ap gen posiblite tou pou li konsome menm diri sa yo n ap fè a? Tout pwodui ki ap fè yo. Diri jakito, diri ti kannal, diri ki pwodui ann Ayiti yo, se meyè diri pou w manje. Se yo ki gen mwens pwodui chimik e se yo ki prepare nan meyè kondisyon. Donk, lè w jwenn avèk yo sou kontwa w, ou pa bezwen ezite achte yo. Ti Kannal Rice, sou pe, byento. Byento! E la nou t ap fè tout moun yo viv. Ou konn sa m pral fè la? Wi. La pral gon tablo. Oh. Anvan l fèt pou moun pa konprann ke m pa konn sa m ap fè. La pral gon tablo ki pral retrase kanal la. Oh, ankò? Wi. Paske tout se, tout bagay la fèt, il fò ke w pa janm, pou perenize, pou fè istwa kanal la rete. Pou tout Ayisyen pa janm bliye ke yo te fè yon mouvman ki te merite e apresyasyon tout moun ki te enplike nan mouvman kanal la. A pral rive nan poto kanal la, e a pral gen yon ti gason Jakito k ap pipi nan kanal la. Epi pipi a pral make KPK. Oh! Men poukisa tout sa w ap fè ou toujou mete yon atistik ladann? Ou bon se atis m ye monchè. Men ou te ka atis epi ou pa. Serye, m te ka met kostim sou mwen. Alo pastè Jak. Non, pa ka konsa. Paske lè w gade tout ti bagay, se ti pye kokoye, tankou sa yo n ap gade lòt bò a la. Ti pye kokoye, se kòmsi se de bagay ki konekte avèk lanati. Paske tout dlo a, lè dlo a sot nan mòn nan, lè l fè pakou lan, se vè lanmè l ale. Donk, se kò kote dlo a ateri a, fò w lese l kwè ke se lanmè. Men se nan sa ke nou ye la. Nou toujou ap eseye, e ou wè lè m jwenn avè w, pa egzanp, ou wè la, sa poko kouvri. Men ou wè l ap travay pou l kouvri. E lè l kouvri, papa, ou pral wè l. Li pral plafonnen, modèn, avèk bwa etranje, bwa ki byen prepare. Yo toujou ap di bwa etranje. Bwa ayisyen, paske se isit yo prepare yo. Men, èkondisyone ou, byen friz, kabann ou, byen pwòp, byen klin, twalèt ou. Ou wè, depi ou rive yon kote, ou wè gen twalèt pwòp, pisin pwòp, ou mèt konn se moun pwòp ki la. Waw! Ou konprann? Pou mwen bat pou fè ti kanal tounen yon paradi non. Gade, se le paradis, c'est un petit paradis. Bon, m pral di w, ou wè lè w rive nan syèl la, si w jwenn yon kote ki mye ke ti kanal, fè m konnen. Pase paradi a, yo di m toujou gen bèl ti fi avèk ti kostim de ben bay sa. Oh! Tik tik! E wè, ou tou ou byen vini wi la, ou tou live. Ko vle ko pa vle nou live. Ou wè misye, se misye ki okipe de elektrisite pou mwen isi a. E chak nèg yo debake yon jan. Misye toujou fè, kòmsi ta di w, gade, li gentan kenbe pou bagay, se li ki fè, e se misye ki fè, e mason. Tout sa w wè k konstwi isi yo, sa vle di se yon ekip ki toujou la. Ou wè li ipè kamera. Bon mon Dye Senyè. Bon ban nou blag de sa misye fè lòt jou. Live TV. Nou fin kofre yon poto. Lè n fin kofre poto a, misye tèlman prese, li retire poto l bay sa, li retire kouvèti poto a, l mande anraje. Epi, m tande yon bagay ap frape bo, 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 men te gon yon sipò nou mete pou dal la, pou ke poto a bay. Epi kounye a misye di m, m fini wi. Epi li retire sipò a, epi poto a fonn dlo. Se misye ki vin sove nou, ki rekraze. Kote ki vin sove nou? Poto a fonn dlo. M di, oh! Sa w fè la, paske sipò ke yo mete pou poto a, li dwe rete jiskaske poto a fin byen sèch, byen di, anvan ke w lage espas la. Oh, oh, misye dekofre, 30 minit apre, lè l fin dekofre, li kraze poto a. Poto a. Ok, kòman w fè alèz avè, kòman w fè alèz avè yo konsa? Nèg yo se moun yo ye, se frè m ki la. Paske gen moun ki di se dyab ou ye. Se nèg nou grandi ansanm. Bon, nèg yo pa nan laj mwen. Gen moun ki di se dyab ou ye, m alèz avèk yo, avèk yo. Bon, si w vin pou manje m, m ap kijan w. Men si w vin pou manje m, m ap kijan w. Ou wè manje yo, se vini yo vin pou manje m, manje yo. Men ofon, m ap viv avèk tout frè m, tout fanmi mwen. Wè bon, menm vye misye wè lòt bò a la, se li ki bay Jackson. Ou wè l kanpe move konsa. Depi maten. Gade, li move. M ap vin jwenn ou talè. Wi, e misye sa, e misye sa, lòt bò a. Chak nèg sa yo gen yon wòl yo jwe. Chak grenn nèg ou wè la. E wè, m pral avèk ou lòt kote. Nèg sa yo. Pase nan aprèmidi konsa, fò tout nèg vin fè rapò jounen an. Ou pral tande sa misye di. Ou pral tande sa misye di. Misye li menm se li ki maestro jaden yo. Se misye ki nan plante diri. Yo di diri m yo, se pa mwen ki plante yo. Se vre. Se misye. Pi gwo diri nou plante. Se misye ki responsab. Se misye ki responsab plis de 50 kawo tè k ap plante diri. Kisa w vin fè la kounye a? Ou vin chèche kòb? La kounye a la m vin gen 65 mil goud nan men m la. 65 mil goud pou nèg ki te fè. Wi. Nèg ki te fè moul yo. Ok. Kote lòt la? Lidè. Lidè. Se moun ke ou kreye anplwa. Se anplwa sa yo lè ou kreye nan klas dòm sa a, ke pèsonn pa ta panse ke w ap kreye anplwa nan klas dòm nan. Bon, ou gon lòt nèg ki la. E misye li menm. Kisa w fè ou menm? Mwen se mwen k ap bay moun yo poul wi. Se ou ki responsab poul la. Mwen ki responsab poulaye a. E ou k ap bay moun yo poul? Wi, mwen k ap bay poul la. Se misye ki fè poul, lè w manje yon poul isi a. Se poul ki fèt isi a. Aktyèlman la, la, janm vin la, m al achte manje pou poul yo. Gade. Pou poul yo pa tou. Ou wè misye, sa son ti besap. Sa pi rèd. Bon, pito ou dwe BNC ou pa dwe misye. Rele l sweet. Mete ou a. Se misye ki yonn nan pi gwo maestro. Yo rele sa pèl pye li. Ou wè pèl pye a, se avè l ke w prepare tè yo. Se misye, gade. Manchèt li. M pral ban nou blag misye. M pral ban nou blag misye. Misye gen yon fanm li renmen anpil. Epi misye ap plede fè gwo depans pou fanm nan. Epi kounye a yon maten misye leve. Yon maten misye leve. Li pa wè fanm nan. Oh! Epi lè l pa wè fanm nan, epi li kounye a li pran manchèt li. Li pran pèl li, l al chèche fanm li. Lè li rive l wè fanm nan k ap pale ak yon lòt nèg. Epi misye di l, bon, eskize m yon moman, paske m pral. Li di nèg la, eskize m yon moman, m bezwen pale a fi a. Fi a di, ey papa, ret kote. Oh, oh! M pa bay rès la. Bon, ou wè towo sa, se, ou wè l toujou ap mawon. Se, anpil moun pa konprann sa. Ou p ap ka fè diri si se pa misye ki responsab chechwa. Oh. Misye se yon gwo sekadòl, se yon nèg ki travay anpil avèk Dominiken pandan trè lontan. Eksperyans misye, lè m jwenn misye pou n travay nan moulen an, m tèlman kontan. Se misye ki seche diri, prepare diri, pou pèmèt ke lè w jwenn yon diri byen prepare. Sa vle di lè sitwayen sa fin plante diri, diri al nan moulen, se misye? Se sitwayen sa? Misye rele Jasona. Oh la la! Lakou a ranpli. Nou te nan televizyon? Tout se de moun ki gon wòl pou yo jwe. E sesi se sa ti kannal la, se rèv, se le rèv ayisyen, la nouvèl Ayiti. Men si m ta byen, si m ta byen konprann la, ou gen anpil, anpil, anpil moun wi ki. Nòmalman gen nèg tou ki fè penti, nèg ki prepare bagay sa yo. Ou ka wè jan penti yo fèt, chwa de koulè, eksetera. Chacun en ce qui le concerne. E se tout yon ekip. Kounye a la, imajine ke se mwen ki pou jwenn lajan pou tout moun sa yo. Epi yon moun deside kòm ta di mwen fò w detwi m. Alò e pou m dakò? Lè w detwi m nan, e pakèt moun sa yo, sa w fè avè yo? E pakèt moun sa yo k ap travay la, e pitit mwen, e madanm mwen, sa w fè avè yo? Kòmsi te van djòl ou vin detwi m, boulèt se pousyè. Paske mwen m gon responsablite. Kanpe goumen ye. Kanpe l ye. Kanpe goumen. Konprann? Paske mwen m gon Ayiti nan tèt mwen, m gon Ayiti nan kè m, ke w vle l ke w pa vle l, se li m ap depoze. Jisko dènye soupir. E m ap reprann ti mo Larose yo ki toujou ap di, pandan w vivan, tout sa w fè pa bon. Men kan w mouri, tout moun, ee! Se pou sa w wè nan antèman m, m ap redi menm bagay a Larose la, m pale madanm mwen, gon seri de moun depi nan antèman m mwen wè yo m ap leve. Sa vle di m ap kouche nan sèkèy la konsa w konnen m pral mouri kanmenm. Bay sa, bay sa, zafè mouri a. Yo te gen dwa bon nèg tankou m on chans pou m pa mouri wi paske bon bon bagay mwen ye. Konsa ki pawòl mouri m ye bon. M gentan reziye m. Ou konprann? M ap kouche nan sèkèy mwen konsa. Epi gen de nèg m ap vin wè ki vin nan antèman, m ap leve plat, m ap di non, m poko mouri. Misye mèt ale. Lè misye fin ale? Wi, moun sa yo mèt deplase. Paske gen moun nan vi w ki tèlman fè w soufri, ki tèlman fè w mal, epi kan w mouri y ap vin eksplike w. Pa nan kaka konsa. Se lè sa. M pale madanm mwen, lè m mouri, depi l wè moun sa yo, fouye yon tou mete m epi kanpe sou tou a. Apre 6 jou, m ap pouri. Pou moun sa yo pa vin nan antèman m. Nou pa wont? Sèjans la, nou pa wont? Nou fè yon nèg ap panse menm a lanmò l lè nou mouri pou nou pa vini, nou pa wont? Tèlman n ap di de bagay ridikil, san fondman. Tèlman n ap pale de moun nenpòt ki jan. Tèlman n ap detwi moun. Nou fè moun nan lè l mouri l pa anvi wè nou nan antèman l. Nou pa wont? Sèjans la. Je les appelle sèjans la. Gade m rete m gentan fache m ap di. Mèsi. Mèsi. N a pale pita. Èske w dwe m yon ti kòb wi? Lè w rive w a ban mwen. Bagay yo pa fasil kounye a, m pa pral fè Bon, bagay yo pa fasil. Antouka, n ap pwofite di tout moun al kontinye enjoy mizik la ki se Ibrahim Traoré. Epi randevou a 14 fevriye. N ap jwe men. N ap jwe nou pral nèt. Sa vle di ke tout moun Okay, Okap, tout moun ki bezwen. Sa vle di konsè k pral, èske se yon konsè k pral la? Èske se yon konsè oubyen grand premyè, m pa konn. N ale, nou demare, nou gon djaz des plus solides. Nou gon gwoup mizisyen la ke nou fin ap travay. E nou sipèvize pa yon gwo tonton mizisyen. Nèg pa mwen. De lwen, se li k ap fè yon seri de gwo aranjman pou mwen, Patrick Bonhomme. Lòt kote, Chedly Abraham. Oh! Ah wi. Ap travay la wi sou pwochen album nan. Djaz la vole wo la papa. Men moun yo tap soufri anpil tou. Yo t ap soufri anpil tou, yo pa t ka tann pou yo t al danse Jackito Vibe. Yon gwo move k rele Doudou Bass. Anbyans. Nèg sa yo nou, nèg yo fon dènye reyinyon, nèg yo di m Jak tande, se pa vin chita ap vin chante, fè ti chante avèk nèg nan Sahel, m apresye sa ke nou wè w te nan Zafèm, nou wè w te nan avèk Aland, ou te pase ki kote, men nèg yo pran dispozisyon pou ke mwen relanse djaz la kòrèkteman. N ap relanse. Wi. Donk sa se kote atistik wi. Men Ti Kanal p ap resevwa. Ti Kanal, ka fè Ti Kanal jwenn yon bal konsa. Sa w panse? Wi. Nou te vle jwe Ti Kanal chak vandredi. Wi. Li t ap bon? Paske wi oh, si l ap bon. Chak vandredi. Se Ti Kanal ki pou jwenn goute a anvan. Eksklizivite. Wi. Ti Kanal ap jwenn li. Alò ann kite moun, ann kite moun yo di yo di sa. Sa, èske y ap di, sa yo vle. Èske nou ka bay li yon vandredi epi mwen menm la pou m vin, ann, pou m vin danse Jackito nan ti, Kòrèkteman. Nan Ti Kanal. Antouka, e, m te kontan, m kontan, e nou wè gen anpil preparasyon k ap fèt nan Ti Kanal, senatè. E kontinite a, kontinite a k ap fèt oubyen preparasyon vilaj la? Preparasyon vilaj la, ou ka wè sa. Kòm ou toujou la. M pral montre w yon bagay. Ok.